M vle pale avèk yon jèn fi, yon jèn fi ki ap gade m. Kote ke ou mantalite pa w, ou p ap fè anyen. Ou jis rete ap tann swa yon dyaspora oubyen yon moun ki gen mwayen pou vin leve w, pou ke ou kapab Esther ke ou dwe ye a. Men ou chita, ou pa fè anyen. Ou pa mèble tèt ou. Ou pa mete anyen nan tèt ou. Sa ki priyorite pou ou, se studio an, wi, li enpòtan. Se vizaj lan, wi, se trè enpòtan. Se fè kò w bèl, wi, li enpòtan. Men pandan w ap fè ti bagay sa yo, pandan w ap pran swen kò a, èske ou pran swen tèt la? Èske ou pran swen l? Èske w al lekòl? Èske ou edike tèt ou? Paske sa ka rive ou jwenn yon moun ki ka mete w nan pozisyon ke ou te vle ye a, ou vle rive an, men pandansetan, moun sa te ka kòmanse avèk yon pwojè. Epi, lè w vin nan vi l, èske pwojè li te kòmanse a, èske w ka fè yon kontinite? Èske w ka ede l pou pwojè a avanse? Ou dimwens, èske otomatikman ke ou rantre nan vi l, pwojè a p ap ka kontinye, li p ap ka reyalize l? Wi, sa ka rive. Ou ka toujou jwenn yon moun ki pou leve w. Ou ka toujou jwenn yon moun ki pou debloke w. Ou ka toujou jwenn yon moun ki pou mete w menm nan pozisyon ke ou pa t espere. Men pandan w ap tann sa, mèble tèt ou tande, al lekòl, edike tèt ou. Ou ka bèl se vre, men si anndan pa bèl, si w pa edike tèt ou, m garanti w ke sa p ap itil anyen, anyen ditou. Edike tèt nou tande mèdam. Gen anpil moun ou tande ki di w konsa ke lekòl pa bay, sitou an Ayiti, edikasyon pa bay. Kòman sa ye? Si w ta wè w bèl tankou lalin avèk solèy, epi tèt la vid, li p ap bon, mèdam. Menm si ou pa rive lwen lekòl, si s on bagay pwofesyonèl ou ka aprann, aprann li. E pandan w ap aprann li, aprann li byen. Aprann li byen. E se ladan l ou ka gen yon temwanyaj vivan de tout moun ki otou de ou menm. Edike tèt nou, medam. Se yon bagay ekstraòdinè. Bondye beni w, mwen renmen w.